Menm lè fanm sa pa ta nan lavi m demen, aprè demen, nenpòt lè a. Se yon fanm ke m renmen anpil. E se yon fanm ki renmen m anpil tou. Tout sa n ap fè sou entènèt la la, for me, that's bullshit. Se pa avè l nou gen pwoblèm. Se yon gwoup de 25 a 30 moun ki gen pwoblèm avè m, ki pase pa li menm pou atenn mwen. Paske nou eseye sou mwen, anyen pa mache. Afè n ap pase pa li menm pou n atenn mwen an, perte de temps. M ap di l, m ap redi l ankò. Fanm sa, se yon fanm ke m renmen, se yon fanm ki renmen m, jodi a, demen, aprèdmen. Si nou pa ta chwazi ansanm ankò, m ap toujou dwe l respè. 17 an m fè avè l, e pa 17 jou l ye. Epi ou menm, sispann wont pou moun. Mesaj sa a m voye l dirèkteman pou moun ki t ap blabla, moun ki t ap pale, moun k ap rantre nan sa w pa konnen. Ou pa ka pi renmen relasyon yon moun pase moun nan. Ou pa ka bezwen jere relasyon yon moun pase moun nan. Se moun nan ki gen pou jere afè l. Sispann foure dan w, sispann foure bèk ou nan sa k pa gade w. Sispann rantre nan relasyon moun. Lè l ap fè m dous, ou te konnen. Lè m ap fè l dous, ou te konnen. Lè m amè, ou konnen. Lè l amè, ou konnen. Apati de jodi a, sispann wont pou moun, sispann rantre nan sa k pa gade w. Wonte sa ou pran l. Pa tounen vin pale non, ou gon grenn bagay pou fè. Ou pral devan kabann ou, w ap met jenou w atè, w ap di Bondye, m mande w padon pou m pa janm antre nan afè moun ankò, pou m pa janm foure bèk mwen nan afè moun ankò. Paske relasyon moun pa gade w. Kite nèg la jere afè l a madanm ni. Kite fanm nan jere afè l a mari l. Sispann foure bèk ou nan sa k pa gade w.